Il n'y a pas de rose sans épines, zanmi m. Pran plim ou, pran kaye w, men boul ki pral kraze bank pou tiraj jodi yo la. M ap salye tout fan enkondisyonèl Operasyon Loto yo. Chanèl moun serye yo, chanèl moun santi bon yo. Kòman nou ye moun mwen yo? Pou tiraj ki te fèt yè nan maten yo, nou te arive bay sèlman dezyèm lo nan Florida nan 59. E pou sila ki te fèt nan sware yo, nou te arive bay sèlman yon vye twazyèm lo nan Florida ankò nan 10. Se konsa bilan an te ye zanmi m yo. Men nou tounen maten an la avèk yon ekip bèl boul, avèk yon ekip boul santi bon pou tiraj 21 oktòb 2025 yo. Nou prale la zanmi m yo. Premye grenn pwobabilite nou genyen la li se 56 65. Apre sa n ap genyen 68 86, 45 54, 23 32, e pou n fini n ap genyen 36 63 zanmi m yo. Nou prale la pou tèt loto 3 chif yo. Loto 3 zanmi m yo. N ap genyen 2 grenn tèt loto 3 chif, 0 avèk 6. Nou prale la pou boul pè yo. Fanatik boul pè yo, m pote boul pè pou nou. Boul pè zanmi m yo. N ap genyen 2 grenn boul pè, 55 avèk 22. Nou prale la pou maryaj yo. Maryaj zanmi m yo. N ap genyen 56 68, 45 23, 36 68, 56 45, 23 36, 56 23. Nou prale la pou loto 4 chif yo. Loto 4 zanmi m yo. N ap genyen 55 56, 22 68, 55 45 22 36. E pou n fini zanmi m yo, n ap genyen 45 pa 36 kòm dènye grenn loto 4 chif nou pou tiraj ki pral fèt pandan jounen yo la. Bon zanmi m yo, se konsa n ap kanpe pou tiraj ki pral fèt pandan jounen 21 oktòb 2025 yo. Se gade boul yo byen, gade pwobabilite sa yo byen. Paske p ap gen wout pa bwa, nou pral bale wouze nèg yo, nou pral mache sou fyèl yo, nou pral fè lòbèy, nou pral fè bingo, se nou k ap fè koze isit. Apre operasyon loto, pa gen lòt zanmi m yo. E ou menm ki deja fè pati de bèl fanmi sa, de bèl kominote sa, se kontinye sipòte travay la zanmi m. Se bay videyo sa yon bèl grenn like pandan w ap gade l epi pataje link videyo a avèk yon amatè bòlèt parèy ou oubyen nan yon gwoup WhatsApp yon fason pou travay sa ka rive pi lwen zanmi m, yon fason pou plis moun konnen travay sa. E ou menm nan chache ti boul ou k tonbe sou chanèl sa ou byen tonbe, ou delivre zanmi m. Se tou abòne, peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate anyen k ap vini zanmi m. M ap remèsye ou menm ki te pran tout tan w, tout san w pou te ka gade videyo sa depi nan kòmansman pou rive jiske la zanmi m, ou te fè yon bon chwa, ou lan bon bò a, babay, n ap kwaze moun mwen yo.